Poum, poum, poum. Ok, ok. Mwen ap monte la, so m ap kòmanse talè. E gon moun ki di m panike, so m pa panike vrèman non. Ou konnen nou jis vin fè kèk rektifikasyon. E talè, ban mwen. Ok. So n ap kòmanse pandan la 1000 moun. So li a 877. N ap kòmanse pandan la 1000 moun. Paske li rete a 877, li pa monte. Ok. E pou kòmanse, e m ap salye nou tout ki la. So nan 1 minit, nou gen plis pase Franco Love. Paske mwen Franco Love a 700 moun. E ann di 2015, 2016, lè Franco Love vin nan GBMI, 2016, 2017, m pa sonje dat lan vrèman. Epi mwen menm a Woodine te gen yon ti bif. Epi Franco Love vin pran bif la pou li. So misye pran bif la pou li. So lè misye pran, imajine w m te bon zanmi yon nèg konsa, epi li pran bif la pou li. So nòmalman, si yon moun, ann di, si gen mwen menm, Deepak. Franco Love, pou yo di Franco Love, bro, sa w gen a Mechanste, pou l pa ka bay yon vrè rezon. So, mwen menm tou m t ap kreye yon rezon. Epi nou te nan yon gwoup chat ki rele Team Malpase. A yon epòk. Ok? Nou te nan yon gwoup chat ki rele Team Malpase. So, Team Malpase, se te trip sèlman. Nou pale de tout bagay, de tout et de rien, de fanm, etc. So, te gen mwen menm, te gen tout nèg mwen site non yo la. Epi nan menm epòk la, Woody, Wood, I mean, e Miss Boss. Ok. So nan menm epòk la, Miss Boss t ap fè e bay HMI Music Awards li a. Epi te gen mwen menm Toby ki te nomine, m bliye pou kisa. M bliye pou kisa. Mwen menm Toby, Costi J, yon pakèt lòt atis ki te nomine. Epi Miss Boss li menm, li tèlman konfi. M ap ban nou vrè rezon kote bagay viza a. Ok. So Miss Boss li menm, li tèlman konfime nou, bon, li te konfime tout moun ke HMI Music Awards la, lè sa l t ap fèt, Epi nan Team Malpase, Deepak di m, yo bro, paske nou tout ta pral pran viza. Epi li di m, yo bro, e viza w la ap tonbe? M di misye wi, paske Miss Boss konfime nou. Epi Franco Love di konsa, a, si w ap jwenn viza, m pa kwè e 5 an l ap ye non, se 1 an l ap ye. Men se yon gwoup chat, se yon gwoup trip li ye. M di ok, konsil. Ok, so depi lè sa, Franco Love, mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa misye oblije bezwen konnen èske m te gen viza ou pa? So m pa janm konn poukisa. Èske se yon nèg ki met nan tèt li, si, bon, Kyèt, m wè l tèlman raz pou m ap pale de viza. Men m garanti nou ke se, m ap eseye desann mwen nan nivo misye pou m konprann vrèman rezon, kòmsi poukisa viza. So ou imajine w misye ap chèche konnen èske m gen viza. Poukisa? Kisa k on viza? Kisa k on viza? Kisa k 7 peyi bro? Tè a fèt pou tout moun pile l. So on moun ki petèt rive Etazini epi li wè se on pakèt bagay. Se yon moun ki, kòman m ka di sa? Se on souzestimasyon li ye. Se panse ou panse ke ou pa ka rive la, ou oblije pale de sa wi. Pa kont, m pa janm di ke m al Bahamas, m pa janm di ke m al Giyàn, m pa janm di ke m al Suriname. So m al nan peyi sa yo. Si m enimere yo, yo ka fè 7 tou. M ka di m fè 7 peyi tou. Pa le fèt ke, kyèt. Antouka ba yo se entèval yo ye. Viza ak machin pou misye ka yon pakèt bagay, but pou mwen yo pa bon. Mwen menm mwen, okontrè se nan machin mwen m ap fè live, misye di m pa gen machin, m this m that. Antouka, e ban m kite l monte nèt. E, ok. So kounye an la, misye vin gen pwoblèm avè m pou Roody. Epi on lè misye al nan emisyon Art Squad. Epi yo di misye, yo, kisa w gen a Mechans-T? Misye di a Mechans-T fake, li di m li gen viza. Pou w kòmanse, kòman Mechans-T? Mechans-T pa gen 2, sa vle di, pa gen 2 nan mond lan. Depi w tape Mechans-T sou YouTube, sou Google, l ap ba w on sèl moun. Kòman m ta fè di w ke m gen viza san m pa genyen l, Franco Love? Oubyen pou m di w mwen Etazini, epi m konnen m pa Etazini vre, sa vle di, m pa ase entèlijan pou m konnen ke tout moun ap konnen ke m pa Etazini oubyen mwen. Èske nou konprann? Kòman m pral fè bay manti sa sou tèt pa m? So sa se premye bagay. Dezyèm bagay, misye di ke Black Boy, ok, Black Boy te mande m on featuring. Black Boy pase pa li menm paske Black Boy ap pede ekri m talè. Black Boy si w nan live la, rele m kounye a. Paske m set up a Black Boy pou misye te patisipe nan live la. Ok? E Black Boy sou la rele m kounye a. Ok. So, misye di m ke Black Boy rele m. Black, I mean, Black Boy. Mezanmi yo, pou m ap fè yon feat a Black Boy, pou Black Boy ap mande m yon featuring, pou se pa yon gwo respè li ye, e Black Boy ou di, frè. Fè yon mizik a Black Boy. Black Boy pase de prezantasyon, m pase de prezantasyon. So, yon mizik mwen menm a Black Boy. Okontrè, m ap pran fanatik Black Boy, Black Boy ap pran fanatik mwen. Ou di m ke Black Boy ap ekri m pou yon feat, mwen di Black Boy, mwen di Black Boy ke mwen New York. Franco Love sot fimen tande. M di Black Boy mwen New York. Anmwey, Franco Love sot fimen. So, mwen di Black Boy m New York. Black Boy sou la rele kounya. Black Boy sou la rele kounya. Black Boy sou la rele kounya. Ok, Black Boy la. Ok, so ban m rele Black Boy kounya. Talè. Black, rele m ankò, rele m ankò, rele m ankò, rele m ankò, silteplè. Ok. Black rele m ankò. So kounya, e misye di Black Boy pase pa li menm pou l featuring avè m. Pou kòmanse, gen plis enterè nan fè mizik a Black Boy ke ou. Gen plis enterè nan fè mizik a Black Boy ke Franco Love. Si m fè yon mizik a Black Boy, Black Boy, Black Boy jan l toujou ap di l nan mizik li yo, se hit nasyonal misye ye, so gen plis vizibilite nan fè yon mizik a Black Boy ke Franco Love. Kòman Franco Love fè ap pase pa Black Boy pou m fè yon mizik avè l? Sa se yon premye manti. Dezyèm bagay, misye di Black Boy di mwen New York, oh, yo Black Boy m New York kounya m pa ka fè. Kòman pou m ap fè di m New York la, bro? Kòman pou Mechans-T fè New York pou Ayiti pa konnen? Epi Franco Love di ke li fè 4 an pa janm pale avè m, epi li di ke li te pale avè m pou Black Boy. Quel rapport? What the fuck? Black Boy genlè ap eseye rele m wi. Black Boy ret la. Ok. Black Boy kounya. Ok. Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Sa va non? Poze frè m. Monchè bro, e m pa t vle enkli w nan bagay sa yo, paske m pa konnen si Franco Love gen petèt yon pwoblèm pèsonèl avè m, m pa t vle ou menm pran fas misye, paske si m gen pwoblèm avè l, m pa ka ap enkli w ladan l, paske nou se 3 atis, nou gen anpil fanatik, anpil moun renmen nou. But, pwoblèm ki vin genyen, se ke misye di talè a nan yon live, ou t ap mande m featuring, mwen te di w mwen New York, m t ap woule w. Men mwen oblije di fanatik yo, pou kòmanse, fè yon mizik avè w, m panse ke li t ap bon pou mwen tou, paske ou menm, tout sa w lage yo toujou hit, sa vle di, ou gen yon pakèt fanatik ki renmen w. So, misye di, mwen di w ke mwen New York, mwen woule w. Men mwen m ap mande kibò misye jwenn bagay sa. Monchè, mwen menm, m pa konn, m pa konn ki pwoblèm ou gen a Franco Love pèsonèl. Ou wè sa m di w la? E ou se patnè m, Franco Love se patnè m, ou wè sa m di w la? E mwen m raple m pale a Franco Love, m pale a Franco Love e de ou, e pa menm fòseman de ou, non se te Jakmèl. E pa bagay kounye a tou non, bagay lontan, nou t al jwe pwogram. E nou te pa m kwè bagay, swa bagay 2016 yon bagay konsa wi. Ok. Epi lè sa tou, m raple m, e m te di Franco Love konsa, e Mechanste genlè jwenn viza wi. Epi menm Franco, Franco te di m konsa, a, m pa kwè. E m panse si misye te gen viza, e bagay la t ap vin jwenn mwen. Epi misye, m pa konn ki rechèch li fè, epi l di bagay la, ou pa jwenn viza, vwala. Se konsa, men m pa janm kwè m janm di e Franco Love ke m te mande w feat. M raple m, premye mizik m ta pral fè avè w, se te sou albòm ou an, te vin gon bagay ki te pase, epi m pa t fè. Wi. Franco, e Black Boy, ban m alèz avè w. Pou kòmanse, ou pa ka bezwen feat. Dayè, avan yè, avan yè, ou envite m pou, ou envite m sou yon feat. Men fò m di piblik la tou, ke se mwen ki te envite w sou yon featuring anvan sou albòm mwen an. Sa vle di, ou son moun, ou son atis ki pase de prezantasyon, ki gen anpil fanatik. So, m pa ka ba w manti pou yon featuring. Misye di ke m ba w manti, mwen di w mwen New York, mwen di, kèt, li tèlman raz pou n ap pale de viza, bro. Shit! Non, monchè, tande, mwen menm m ka di n sa, e m pa konn ki pwoblèm pèsonèl nou genyen, èske se son pwoblèm fanm, èske son pwoblèm e atis, e non m ka di l, m ka di l, e èske son pwoblèm sipèsta, men mwen menm, e m pa konn, m pa konn, m pa konn bagay sa yo. Non, monchè, yeah. M pa konnen. Bro, ay fò konn patnè m, jan m di w nan, tankou dènyèman la, m gen mizik Ewoye a, E m rele, m rele, m rele, premye nèg m rele, m rele Izolan, m di l konsa, e m gon mizik m ap, m gon kolabo m ap fè, e m ap bezwen 8 ba nan men w, okontrè m te di l 12 ba, se li k di m konsa, e stil mizik sa yo, se ap gen plis moun sou li, se 8 ba l ap ye. M rele w, ou aksepte, m rele Franco Love l aksepte, e m rele, e Kolonèl la aksepte, pa gen nèg m rele la, m di l konsa m bezwen, mwen m ka just pa t chwazi kòmsi kòmanse fè feat, wa m lan, men m pa gen nèg la, pou mwen menm wi, pou ti respè m nèg, kèk nèg mete devan mwen. Yeah, kòmsi m ta mande yon nèg yon feat pou l ta di m konsa non bla bla bla. Sa yon bagay ki klè. Bon, m pa konn nan ki kontèks Franco te, m pa konn nan ki kontèks Franco, ou konprann? Bro, misye, yeah, misye di, ou di ke m New York, bagay sa yo, mwen menm m ap di tèt mwen, kèt. Bro, mwen ap tande live misye, oh, sèlman m ap di, oh, poukisa yon nèg ap bay manti sou mwen konsa? Kòman m fè di w nou, kòman m fè di w mwen New York, m di, kounye a m oblije rele w apa, m di w, kèt, èske se pa t non fake nimewo ou te pran? Èske se pa premye sa m di w? Paske sa ka rive w tèks avè m, ou panse se avè mwen. Paske avan yè ou tèks mwen, m pa t panse se avè w vrèman. Paske w chanje nimewo. Ou konprann? Men menm mwen oblije di kèt. Èske se pa non fake Mechans-T ou pran? Paske m pa kwè pou ta mande m yon feat pou m ta nan ba w manti oubyen pou m ta nan Bro, bro, e, m ap di w, konsa tou ban m di w bagay, defwa papa, e, gen ti bagay tou fò kite yo pase. M pa konnen, sa ka rive frè a ka di yon pawòl, e otomatikman ou konnen li pa sa. Ou wè m di w lan, e fò kite sa yo ale menn, pase, yo, Franco Love, Franco Love se yon bèl atis, ou se yon bèl atis, e dènyèman te gen yon ti bagay m te mete sou entènèt la tou, epi Menm Franco li te di konsa li pa gen pwoblèm avè w, nou te retranche sa, epi m pa kwè si ta gen lòt bagay ankò epi pou n kite sa ap mennen nou lwen men. Ok, yeah. Monchè bro, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan ou reponn apèl mwen, m kontan fè rektifikasyon an, paske istwa a m te New York la, m te bezwen konn kote l sòti, so ou di ou pa konn sa, so m te kontan, ou la ou ka toujou ret anba live la, but mwen m pral kontinye bro. Anpil respè bro, pa gen, pa, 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 anpil respè bro. Pa gen danje, pa gen danje. Yeah. Yeah, yeah. Ok, so mèsi Black Boy. E mwen menm, mwen menm, ok, banm vrèman di nou. m pa ta pral, m pa ta pral, m pa ta pral pale de sa ankò. Paske, yo, jan Black Boss di talè a, lè yon moun di yon bagay sou ou, se kite l pase. Men, Franco, ban m di nou, Franco Love gen fanatik pa l tou. So, e Franco, se pa ke Franco Love gen fanatik pa l ou pa non, men Franco, se si ke Franco Love ap gen de seri de fanatik ki pa renmen anfòm tèt mwen. Paske menm Jezi k Jezi, e pa tout moun ki te renmen l. So, nou konprann? So, ou imajine w, Franco Love di gwosè bagay sa sou mwen, epi li fè manti, li di ke e li te rele Black Boy, li te di viza, etc. So, se, sa k raz, se ke men menm pèsonèlman, ann pa pale de mechanste. Ann di men menm pèsonèlman, kòmsi m ap gade Franco Love, k ap pale de viza, k ap pale de li fè 7 peyi, kyèt. Yo, sa yo se souzestimasyon yo ye, se bagay sa yo fèt pou moun. Grann mwen, depi lè m fèt, m jwenn grann mwen ap pati pou al Etazini. Grann mwen pa atis, grann mwen pa fè mizik. Kòman l fè jwenn viza? Paske bagay sa yo se pou moun yo fèt, Franco Love. Franco Love, bagay sa yo se pou moun yo fèt. Istwa machin, bon, li t ap etone m si se te yon Lamborghini. Li t ap etone m si w te fè diferans lan. Men Franco Love, si w gen yon RAV4, nenpòt bòs, nenpòt enjenyè, nenpòt yon moun, yon moun nòmal ka gen yon RAV4 tou Franco Love. Ou pa fè diferans. So, ou jis ap aji tankou yon moun nòmal. Oubyen ou gen sa yon moun nòmal dwe genyen. Ou pa oblije ap fè djòlè pou sa. W ap pale de machin, de viza, de eksetera. Woy. Bagay sa yo vrèman fè tèt mwen fè m mal. Bagay sa yo vrèman fè tèt mwen fè m mal, Franco Love. Antouka, e cette histoire de visa, timoun, se sa k ban m plis pwoblèm. Tout sa Franco Love di yo, yo pa vrèman deranje m. But cette histoire de di m gen viza, timoun. M gen 2 pitit Etazini. M gen 2 ti ameriken, Franco Love. So si m te vle, m panse, m panse, m panse m t ap gen viza e ceci à toute résidence. E m pa pral gen viza pou m ap pale de li. Franco Love, mwen jwe Suriname, sa fè youn. M jwe Sendomeng, sa fè 2. Anpil nan Ayisyen tèlman souzestime tèt yo, par le fait que Sendomeng twò pre Ayiti, yo tou panse Sendomeng pa bon tou. M jwe Sendomeng, m jwe Suriname, m jwe Guyane Française, m ale Curaçao, m ale Bahamas, fè 5. Bon, kòm li di l fè 7, pou di m pa ta jwenn 2 ankò. Pou di m pa ta jwenn 2 ankò pou m egalize. E, antouka, Franco Love, e Etazini pa, se pa, li pa ta dwe siksè pou on atis. Menm. Li pa ta dwe siksè pou on atis. E sesi, Franco Love depi l pale, li pale de Jòf, Jòf ba l manje, Jòf ba l bwè, Jòf ba l this, Jòf ba l that. Franco Love, mwen menm avè w, nou pa, nou vrèman pa menm atis, ma nègre. Franco Love, m ap ba w on sèl defi. W ap pral sou Instagram ou, w ap afiche 10 flyer on pwogram yo afiche w pou kont ou nan on pwogram. W ap afiche 10 flyer kote ke yo te afiche w pou kont ou nan on pwogram. Bro, m fè karyè m, m fè tout, m fè tout tan m, tout, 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 tout karyè atis mwen, m ap jwe, m ap jwe pou kont mwen, Pòdepè, tout kote nèt peyi a pou kòm m pa janm, menm on DJ konn pa genyen non, on sèl DJ zòn wi Franco Love. E yo toujou full wi. E Franco Love, dezyèm, premye bagay la, se monte sou Instagram ou mete 10 cover, 10 flyer, kote yo afiche w pou kont ou, e sesi nan yon pwogram serye. Pa al ba yo fè flyer a non. Dezyèm bagay Franco Love, w ap montre on kontra kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou ou. Kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou l te di sa se pou Franco Love pou l jwe pou li. Franco Love, pa le fèt ke men menm kote m ap dòmi an, oubyen kote m rete a, li pa pou mwen, e lwe m lwe l, m pa ka fè djòlè pou li. Men Franco Love, enfòme. Si w bon, si w wè si Roudiman te la, Roudiman se youn nan nèg ki toujou ap fè djòlè pou lakay li, kèt, li raz wi sa m pral di a. But Roudiman pa ret lakay mwen, ou konn sa Roudiman di? Franco Love. Antouka. Antouka. Franco Love. Franco Love di m fake. M se youn nan nèg, m se youn nan nèg ki bay moun anpil respè. Ou wè mwen menm, m humble à mort. Mwen humble à mort. Si nou tande kòmsi mechanste oubyen m ap fè djòlè nan mizik nan etc. Èske nou pa toujou wè m toujou di m renmen tande Toby, Baky, PIC, m renmen Kenny, m renmen Fantom anpil, m renmen Foug Izolan, m renmen Roody Roodboy kòm atis. So, on nèg ki humble pap, pap, on nèg ki humble oubyen on nèg ki gen imilite jan n ka di l la, li pap janm ye a. So si m ap fè djòlè, m ap fè djòlè, m ap fè djòlè sou mizik, pandan m nan mizik. Men men menm pèsonèlman m bay atis anpil respè. Gade Franco, gade m, gade, gon bagay ki rele konotasyon. Avan yè, m ap fè yon tweet, epi gen moun k ap di m, Franco Love di w pa ka fè live, bagay sa yo. M di kyèt, Franco Love kòmanse depase paske semèn sa yo, tout sa k monte nan tèt misye, tout sa k monte nan tèt misye, li di l sou entènèt. So kounye an, pa le fèt ke misye tou di l sou entènèt, m tou dedouble, m tou di misye, e, m pa bò kay ou. Paske m ap gade yon bagay misye te di sou Sniper, li di Sniper, yo m te pi renmen Sniper a, Sniper kounye a l pa rap. Lè Sniper rele l nan live la, misye ap di konsa, o, e, Sniper e pa t sa m te di. Kounye a, lè misye pale de mwen, M oblije nève. M oblije nève. So, m tou dedouble sou entènèt. M di misye m pa bo kay ou. Misye rele m, misye fè yon bagay moun. Misye rele m, misye di m a bro, sorry, bagay sa yo, ou te gen dwa konprann li yon lòt jan, bagay sa yo, gon kesyon de konotasyon, jan m ap di la e pa konsa. Epi tou, Bandi te gen kesyon l ap poze m, Bandi t ap poze m de seri de kesyon, m pa t ka reponn tout. M oblije m di misye, bro, sorry tou si m te deranje w, men fòk lòt se di m pa ka fè live sou entènèt. Si m al jwe, le plus souvent lè w al jwe an pwovens, moun nan pwovens p ap kite yon atis monte sou yon stage pou ap fè 30 minit, inèdtan sèlman. Dayè yo vin enjoy, fòk ou ka fè tout nwit lan, dezèdtan edmi, twazèdtan w ap jwe. Si m toujou fè l konsa, se pa yon live Instagram m pa ka fè, e sesi, jwe devan yon piblik avèk jwe devan, I mean, jwe e fè yon live performance sou Instagram. Live performance sou Instagram pi fasil, ou pa wè reyaksyon piblik, ou pa konn si w ap byen pase ou mal pase, se fè w ap, se jwe w ap jwe. So lè w ap jwe nan yon pwogram an pwovens, w ap mal pase, ou fristre enteryèman. Ou konprann? Avèk lè ou live, w ap fè live performance, w ap enjoy. Se aprè w ap konn si w te byen pase ou pa. Ou pa ka di m pa fè l, misye di a m konprann sa w di a bro, gade yon rezon fè m wè la. Ou pa t sipoze m di ok, bro. M ap efase tweet lan, M ap efase tweet yo, m menm rele, mezanmi m menm rele Pep News, Pep News ka di m si m manti. M rele Pep News, m di Pep News, yo bro, ou mèt delete tweet yo wi, bagay sa yo, paske men m a Franco jere sa. Pep News di m konsa, eben fon lòt tweet pou di ke w jere sa. M fon lòt tweet epi Pep News screen li epi tout bagay fini. Epi, a mon grand étonnement, jodi a m wè Franco Love tèlman pale anpil, m la pale m ap di, oh, kot misye jwenn bagay sa yo? Kòman pou m fè? Franco Love tèlman souzestime tèt li kòm atis. Èske si Franco Love cheri, èske si m ta di w m gen viza, se pa yon bagay ou t ap konnen osi rapid ke m genyen l ou pa? Èske si Black Boy di m yon bagay, Black Boy di m pandan l pral Jakmèl la misye, misye di l, yo Mechans-T jwenn viza, Black Boy di a m kwè misye jwenn li, l ap kòmsi li tenas pou l konn si m jwenn li ou pa. Poukisa? Èske si m moute New York l ap ba w pwoblèm? Epi kèt! Franco, cheri yon viza k nan men w cheri. Yon viza k nan men w cheri. Bon, si Franco Love te gen tout talan m, si Franco Love te gen tout popilarite m te genyen, kounye a pou Franco Love ap di ke li manje nan rap pase m. Franco Love, nou tout yon ekip pòv nou ye, men. Nou tout yon ekip pòv nou ye, my nigga. Premye ti machin m achte se yon Celica. M pa menm kwè m te achte l 3000 dola ameriken menm. Nou tout e efò nap fè Franco Love. M gon vye Suzuki. M nan yon vye Suzuki la men. Banm moutre w. M nan yon vye Suzuki. Avan yè ki banm yon pàn, pàn kisa avan vye la banm pàn my nigga. Nou tout e may nap mete. Nou tout e fanm lòt bò. Nou tout se, nou tout se. Yo bro, e Ayiti nou ye my nigga. Ou pa kap di e ou manje ou this ou that. Kyèt. Sa anraje wi men. Sa anraje wi Franco cheri. Yo. Talè. Antouka, e m te di m pa t ap fè anpil tan, m gen la ap kouri sou yon pakèt tan wi. So, e an konklizyon, Franco Love te gen pwoblèm avè m, mwen pa t vrèman konn poukisa. I mean, pa t, ok, pa t vrèman gen yon rezon. Mwen te nan ti, ou konnen, nan ti konfli a Roody Roodboy, misye nan GBMI, misye tou kanpe dan. Gon atis nan GBMI ki rele Deepak, m kwè misye se youn nan manm fondatè GBMI, misye rele Deepak, men misye di Franco Love, ban m di w, Mechanste pa ka nan kont a Roody Roodboy pou w deside kanpe dan a Mechanste. Pou deside kanpe dan a Mechanste. Èske w konprann? Pou deside kanpe dan a Mechanste. Paske Roody nan kont a Mechanste, li, yo konnen lontan. So w pa ka pwopoze yo pi tòk bagay sa yo. So kounye a misye, pou misye, misye, tout moun konn misye tèl, misye se yon nèg tout moun konnen ki orijinal tou, m pa ka bay manti. Paske misye, nèg Kafou 100% orijinal. So misye, tout moun konn misye kòm nèg ki orijinal, nèg ki gen panse menm tanpe a Madji Bobi. So kounye a, lè misye pa pale avè m, li pa ka di moun se pou Roody Roodboy. Misye kreye yon bagay viza. De ki viza w ap pale la Franco cheri? Ah. Non men, non men, non men, an matyè de, an matyè de sipèsta, de atis, Franco Love pa ka sot la pou, bon, m pa vle vante tèt mwen non, paske jan m di nou, Ayiti pa vrèman ofri moun anyen. So ann pran bagay yo nan entèval. Ann di ke jan Mechanste ye an Ayiti a, si l te Etazini men kijan l t ap ye. Franco, si nou nan yon bon peyi Franco Love, Bro, èske, èske sa rive w? Antouka, m pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa vle kòmsi fè twòp otopwoklamasyon oubyen pou m parèt ap pale twòp pou m, pou m, pou m, pou m pèdi imilite m pou yon, pou yon senp voryen oubyen yon senp endividi ki sot kote l soti pou Franco Love anvan vil ap pale, ap pale de jòf. Franco Love, mwen gen anpil respè pou ou depi lontan. Men pa pèdi l monchè. Ah. Gon moun ki di anba live la, sa tris vre men. Ah. Sa tris. Antouka, sèl Ayiti ki ka pèmèt Franco Love pale anpil konsa. Pou Franco Love ap pale avè m, pou Franco Love ap oze konpare l avè m. Franco Love, enben, si Franco Love ap di ke li manje pase m nan rap oubyen nan dis nan dat, pou kòmanse, jiskaprezan, m se timoun lakay manman m. Sa vle di Franco Love, menm lè m pa t atis, m pa t ap gen pwoblèm, m pa t ap gen pwoblèm sa w pran pou glwa la, sa k rele manje a. Menm lè m pa t atis. Franco Love, m fin lekòl depi 2010. Si m te chwazi, si peyi a te bon m t antre nan medsin, m t ap doktè, m t ap medsen Franco cheri. Wa ta pa anyen menm. Sa vle di an nou eseye kite atis la yon bò, epi pou n konpare moun nou ye a. Nan moun nou ye a, ni mwen ni ou pa sou menm longè dond. Kounye a an n pran pou atis. Franco Love. Franco cheri, m pral pèdi imilite m pou on segond. Ou pa anyen menm, Franco. Ou pa anyen. Ou pa anyen menm. Ou pa anyen, Franco Love. Menm. Èske m ka fè djòlè pou m di m t ap peye lakay mwen oubyen m ap peye lakay mwen 600 dola ameriken le mwa? Of course m ap peye l. Men èske m oblije fè djòlè pou sa? Èske li pa. E sa k fè, e sa k fè nèg konpa ap toujou pi disipline pase nou an? Gad sak, gad de kisa Franco Love ap pale, de manje, ou li manje pase m, li gen ti machin, li gen. Sa tris vre, pou m Sendomeng pou m di m New York, pou Fran, epi Franco Love di mwen di l mwen Sendomeng, pa di Black Boy sa. Bro, cheri, monchè gen kèk bagay piblik la pap konnen, paske gen moun kap kwè nan sa w di a tou. Men bro, ni mwen avè w konnen e bagay masisi w fè, ou konn sa? Wi. Antouka, e so timoun m ale, e so timoun m ale. So gen kòmantè k ap fè m ri. So m ale timoun e Franco Love. Tanpri souple brother, m konnen gen moun ki pral, gen moun ki pral pran videyo sa yo pral fè yo fè zen, m panse bagay sa yo ap dire, ann di ant youn a 2 semèn, but wè apre sa bro, pa pale de mwen ankò zanmi m, m pa egziste pou ou, pa pale de mwen ankò, pa pale de mwen ankò Franco cheri, pa pale de mwen ankò menm, paske si avan yo rele m nou sèt an granmoun, ou di m ke gade mechanste, respè m gen pou ou a pap janm desann, bagay sa yo, so. Kounya, si w fè sa, se ke ou moutre m ou pa ka zanmi m, ou pa ka, lè w pa ka zanmi yon moun, ou jis pa ka zanmi l menn, li pa oblije ret nan tèt ou. So, pa rele m, pa pale de mwen. Pa pale de mwen. Franco Love gade w ap fè yon live la, so kite live mwen al gad live Franco Love la. Bon, si n al gad live Franco Love la, se si ke n ap ogmante view l yo wi, n ap ogmante moun li yo wi. Men Franco Love gade. Nou pa menm kalib bro. Nou pa menm kalib atis nan tout sans. Nèt, nan tout sans. Ou granmoun, m fèt 92. M fè plis eksplwa pase w. Nan tout sans nèt, Franco chéri. Pa konpare nou. Menm. Ayiti sèlman, Ayiti sèlman k ka fè w ap pale konsa. Ayiti sèlman. M pa di ke Franco Love fake oubyen li orijinal non, men Franco Love pa pale de mwen ankò. Menm. Menm. Antouka respè, m te kontan avè nou. M te kontan avè nou. M te kontan avè nou. Cette histoire de Franco Love di ke m gen viza. M pa gen tanperaman sa. Dayè m pa janm renmen, m pa janm fè djòlè pou sa, ni nan mizik mwen, ni m di New York, m fè 7 peyi. So si m, ou konprann, so m pa jan de atis sa. Paske, e pa viza, e pa li. M gen 2 pitit Etazini, si m te vle, m panse ke sa t ap pi easy. E sesi m t ap pi byen genyen l ke Franco Love. Nou konprann? So anpil respè pou nou. Rèd. Tout fanatik mwen yo. Pa bliye 14 jen, m ap fè yon live performance men e Matobi. Bon gade ki bò imilite m rive. M rele, ann di PIC, e mwen k rele PIC anvan m envite l sou yon pwojè. So, se mwen ki rele Toby, e mwen ki rele Toby, m di Toby, m apresye, m apresye sa tou paske Toby te tou prè pou l dakò. So, se mwen ki rele Toby, m di Toby, yo bro sa k ap fèt? Yo, ann bliye, ann kite tout bagay dèyè. Paske, bagay, se pa sa yo vrèman, m pa chèche bagay sa yo vrèman. Ou konprann? Mwen, mwen se yon moun ki renmen lapè enteryè. M pa bezwen bagay sa yo, Franco chéri. Menm. Ou konprann? So, respè Franco. Di sa pa anyen. Tande frè m.